Men de teknik ou ka itilize, ou menm kòmsi ki ta bezwen kòmanse fè kòb sou entènèt la avèk videyo. Ou kapab pran yon videyo yon moun, ou repibliye l sou YouTube ankò, san w pa pran dwa dotè, san w pa gen dwa dotè, ok. Ou ka pibliye l sou TikTok tou si w vle. Kisa w fè? Ou prale sou YouTube, ou al chache nenpòt videyo. Pa egzanp, nan ka pa m nan, m pral dèyè tutoriel sur Canva, ok. Pa egzanp, nenpòt sa w bezwen, nenpòt videyo. Jodi an la, kòmsi m jis fè yon egzanp. Kounye a la, ou fin ekri sa w bezwen an, ou rechèche l. Avan w antre sou nenpòt videyo ou wè la ki parèt anba a, kisa w fè? W ale nan pati filte a, w al filtre, w al kòmsi filtre l. Nan sans filtre a, kounye a lè w antre sou li, w ap wè ou ka filtre l nan plizyè fason. Kounye a m bezwen, nan ka pa m nan, m bezwen yon videyo ki pa gen dwa dotè. W ap wè la m di konsa, ki se pati sa ki se Creative Commons, kòmsi yon videyo pa gen dwa dotè. An fransè, kòmsi l di yon videyo kòmsi ki pa gen lisans, ok? E ki libere nan sans, ou konprann? La, yo di m konsa, pa gen okenn videyo. Men, sa k fè sa, se paske tit mwen an te mal ekri. W ap wè la, si m byen ekri l, l ap di m pa gen okenn videyo. M ap jis mete Canva, paske m te mal ekri pa m nan, m ta sipoze jwenn, paske m te fè rechèch lan deja. Men depi gen videyo, w ap jwenn. Pa egzanp, la, m pral refè menm, m pral refiltre l ankò, menm jan an. M pral, pa bliye toujou filtre l, paske l ap ba w nenpòt videyo si w pa filtre l. Kounye a m gen videyo sa yo, ok? Nou gen tout videyo sa yo ki parèt la a, yo pa gen okenn dwa dotè. Pa bliye, se pa sèlman videyo ki dire 30 segond ki pa gen dwa dotè, tout videyo sa nèt w ap gade a la, yonn pa gen dwa dotè, ou kapab itilize l si w vle. Nan ka pa m nan, m ap pran youn ki trè ba, ki trè mini, ok, m ka enstale l. Alò m ka telechaje videyo a. Ou kapab telechaje sou plizyè sit, ok. Si w ta renmen konn kòman ou telechaje videyo, antre sou chanèl sa, w ap wè kòman ou telechaje videyo sou YouTube, TikTok, Instagram, e TikTok la ankò p ap gen mak dagwa, ok. N ap met videyo a k ap parèt anlè a la, w ap ka wè l, w ap ka antre sou li, ok. Kounye a sa w fè, ou klike sou link lan la, epi w ale sou youn nan sit wèb ke nou te moutre w yo, oubyen ou ka ale nan yon aplikasyon ke n gen sou konpitè sa, ki se 4K video, ok. Nou p ap moutre w kòman enstale videyo a, men depi w fin telechaje videyo a, esansyèl la, pran videyo a, ou kapab remodifye l, kòmsi nan sans remodifye a, mete de ti teknik pa w, de ti bagay, de ti, kòmsi de ti logo ki pa, ou ka chanje mizik lan tou, bagay sa yo, epi ou eseye kòmsi, eseye modifye l tou piti, men si w vle ou ka lage l, p ap gen okenn pwoblèm. Men si w ta bezwen kòmsi pou kanal ou a avanse nèt, pou yo pa ba w pwoblèm pi devan nèt, ou kapab kòmsi toujou modifye l, pou w ka toujou gen pwòp mak ou, ok. Dezyèm fason nou pral montre w lan se menm YouTube lan, ok. Nan ka pa n ap toujou chache Canva, n ap toujou chache menm videyo, tit videyo a, men sèlman nou p ap filtre l, nou p ap filtre l nan fason kòmsi nou p ap bezwen di l se videyo kòmsi ki pa gen mak dagwa nou bezwen. Nou ka pran nenpòt stil de videyo nou bezwen, nou gen la, kòmsi videyo ki parèt la, ok. Kisa n fè? Pou kapab pran l, ou jis antre sou videyo a. Lè w fin antre sou videyo a, w ap jis bezwen kopye link videyo a. W ap bezwen kopye link videyo a. Gade teknik sa byen. Ou kopye link videyo a. Lè w fin kopye l, w ale sou yon aplikasyon ki rele Opus Pronto Pro, point pro, oubyen klik, depi w ekri sa, Opus Clip, ok? Nan ka pa m nan, domèn li nòmal se clip.opus.pro, ok? Depi w ekri l konsa, l ap voye w sou paj sa. Mwen te gen kòmsi yon kont deja. Lè w kòmanse avè l, l ap ba w anviwon de 2 zè a 3 zè tan dire. Tankou w ap kapab pran plizyè videyo, ok? Alò, kisa nou pral fè? E pa videyo nou pral pran non, nou pral kopye, kole link lan. Nou pral wè sa k pral pase. Lè w fin kole link lan, kounye a, l ap bay. Kounye a l di videyo a la, kounye a m pran klik. Kounye a, avan mwen chwazi, alò, mwen chwazi l deja, kisa l fè? W ap wè, li pral antre, li pral jenere plizyè videyo pou mwen an ti bout. Tankou nan sans sa, videyo sa, li dire mwens ke yon minit, men ann antre sou yon videyo ke nou te fè deja, pa egzanp, w ap wè videyo sa ke m te fè l deja, li ban mwen plizyè, se yon videyo long li te ki dire anviwon de 25 minit, li ban mwen plizyè tip, li ban mwen plizyè kout videyo, ti bout videyo, kòmsi ke mwen kapab pran videyo sa yo, ke m ka voye l sou Instagram, TikTok, YouTube Short, bagay sa yo. Li fasilite, epi ou kapab menm videyo sa yo, ou kapab kòmsi al pran tèks yo, lè w ap, kòmsi lè w ap voye l sou paj yo, ou ka kopye la, ou ka pran tit li, w ap wè l tou ba w tit, pa egzanp, mwen sa e tit lan, epi l ba w tèks ki se deskripsyon, ok? Men gen anpil moun kòmsi ki lè ap pataje yon videyo sou rezo sosyo, yo pa konn kòman pou yo pataje videyo. Jodi an la, pou pataje yon videyo pou l kòmsi gen anpil views, fò w itilize sa yo rele tag, ok? Jodi an nou pral montre w kòman ou kapab kreye de tag otomatik. Kreye de tag otomatik, kisa w fè? Pa egzanp, m bezwen pran videyo sa, m telechaje videyo a, m fin telechaje l, kounye a mwen gen tit lan, ok? Obligatwaman, lè w ap voye yon videyo, depi w wè videyo a kòmsa tout tit li, w ap voye l sou YouTube oubyen TikTok, li tou pran tit lan nòmal, ou p ap bezwen kòmsi bagay, l ap tou ale sou tit lan. Men w ap bezwen pran deskripsyon sa, lè w fin pran l, Kounye a w ale sou sa yo rele ChatGPT, anpil moun kòmsi konnen l, mwen m itilize l anpil, m pa konn pou moun. Kòmsi ou jis pran, ou pran antre sou ChatGPT, lè w antre sou ChatGPT, nou pral moutre w, pa, yeah, nou pral moutre w kòmsi kisa w pral fè. Sa w pral fè lè w antre sou ChatGPT. Nan ka pa m nan, ChatGPT pa m nan, m te genyen l la, m wè l kòmsi l ap ban m shit, tout sa. E m ap jis fè yon, m ap jis kreye login sou li, ok. M antre sou ChatGPT. Kisa m fè kounye a? M di ChatGPT, ou ka ekri l nan nenpòt fason. Si videyo nan an anglè, si videyo nan an kreyòl, ou mande l nenpòt. Wè, ou konn sa esansyèl la, se ke li ka ba ou l nan nenpòt lang. Pa egzanp, ann fè l an kreyòl. Ann di konsa, donne-moi, di ChatGPT konsa, donne-moi des tags, ok, des tags pour ce texte, m ap jis di l an kreyòl, ok, bon, m mete kreyòl la kounye a. Di l, ban mwen des tags pou, avèk tèks an kreyòl. Kounye a, kisa m fè? M kapab mete pwen epi m mete tèks lan kounye a. Kounye a, li, m mete tèks lan, kounye a, li pral ban mwen des tags an kreyòl pou tèks sa. Pa egzanp, ou bèl di premye tag la, premye randevou, restorasyon chic, menta, anpil, anpil mo an kreyòl ke m pa menm ka li, ok? Salad ak pepino, ok? Ki videyo sa l te pale de fason kòmsi ou ka itilize pou bouch ou bagay sa yo, kòmsi li ba ou de tag, ok? Men kounye a, si se an fransè, ou kapab di an fransè, nenpòt lang ou mande l lan, l ap ba ou l nan nenpòt lang ke ou mande l lan. M di an fransè, an anglè, ou konprann? L ap ba ou l nan nenpòt lang ke ou bezwen l lan, pa egzanp, ok? Pa egzanp, m di an anglè la, li ban mwen an anglè, m di an pòtigè, l ap ban mwen an pòtigè, ok? M di pòtigè, l ap ban mwen an pòtigè. Ok, kounye a nou gen tag sa yo. Ke lè w fin pran tag sa yo, ou gen tit videyo a, ou gen tag li, kounye a ou jis kopye tag lan konsa, epi w ale lage l nan kote, nan deskripsyon videyo a. Jodi a nou p ap montre w kòman pibliye videyo a, paske li pa enpòtan, tou sa. Epi ou menm ou ka al fè l, ok? E se te yon plezi, m swete ke videyo sa te itil ou, ok? A la pwochèn pou yon lòt videyo.